Oh yeah, lave men, bagay la grav. Oh yeah, lave men, bagay la grav. Oh yeah, lave men, bagay la grav. Yo, e mwen k Stevie Boy la. Ou renmen lè m lage sa k bon. Zanmi, atansyon, pa kapon. Tankou bon koko, mwen mande l padon, silvouplè, al pran dlo a savon. Gen moun ki pa ka ba soti, m pa kont sa. Men w pa ka bay soti a konsa. Pwoteje tèt ou menm lè timoun lave men w si w pa ka pa ba l ti pawòl sa. E nan kay la w pa t ka chita, nan lari maten midi swa. E mwen p ap ba l manti, si nou rete konsa de jou an jou n ap gen plis ka. 8 è kouvrefe, si l deside flannen w mèt arete l. Moun lèd pwofite bouche figi a kach nen frè m pa mete l. Si w poko malad fò ta frennen, se kowona k ap mennen. W ap vin ban m lanmen, si yo voye w mon frè, al di w pa jwenn mwen. Numéro 2, 2, 4, 5, 9, 10. Mèsi, men, mèsi pou sèvis la. Yo, mèsi tou paske ou konn prensip lan, ou lave men w kote w ap antre a, sa vle di se yon bèl imaj, w ap konbat kont kowona, m kontan sa. Ok, dakò, antouka, mèsi. Yeah. On off. Lari maten midi swa. E mwen p ap ba l manti, si nou rete konsa de jou an jou n ap gen plis ka. 8 è kouvrefe, si l deside flannen w mèt arete l. Moun lèd pwofite bouche figi a kach nen frè m pa mete l. Si w poko malad fò ta frennen, se kowona k ap mennen. W ap vin ban m lanmen, si yo voye w mon frè, al di w pa jwenn mwen. N ap ezite. Ok. Poze, poze, yon retè m vin fè la, m pa ka jwenn. Ok, wi, w ap jwenn. Mwen fè li jwenn. 0, 46, 13, 13, 26, 26, 85. Ok. Respè, m kontan men dèske w konn prensip la. Ou konnen maladi a deyò, fò m fè sa, monchè. Yeah, pwoteje lòt moun yo. Wi, ok, m ap fè sa. Men w pa ka bay soti a konsa. Pwoteje tèt ou menm lè timoun lave men w si w pa ka pa ba l ti pawòl sa. E nan kay la w pa t ka chita, nan lari maten midi swa. E mwen p ap ba l manti, si nou rete konsa de jou an jou n ap gen plis ka. 8 è kouvrefe, si l deside flannen w mèt arete l. Moun lèd pwofite bouche figi a kach nen frè m pa mete l. Si w poko malad fò ta frennen, se kowona k ap mennen. W ap vin ban m lanmen, si yo voye w mon frè, al di w pa jwenn mwen. N ap evite foul, n ap bay distans, koz kowona danje. Yo di nou pa bo, pa fè romans, fè pòz nou pa tande. Sa pase la. Yon ti depo m te vin fè la. Nimewo? 48 49 09 79. 09 79. Ou renmen lè m lage sa k bon. Zanmi, atansyon, pa kapon. Tankou bon koko, mwen mande l padon, silvouplè, al pran dlo a savon. Gen moun ki pa ka ba soti, m pa kont sa. Men w pa ka bay soti a konsa. Pwoteje tèt ou menm lè timoun lave men w si w pa ka pa ba l ti pawòl sa. Bon, nou pridan. Bon bagay yo deja. Pa gen pwoblèm non, mèsi. Moun lèd pwofite bouche figi a kach nen frè m pa mete l. Si w poko malad fò ta frennen, se kowona k ap mennen. W ap vin ban m lanmen, si yo voye w mon frè, al di w pa jwenn mwen. N ap evite foul, n ap bay distans, koz kowona danje. Yo di nou pa bo, pa fè romans, fè pòz nou pa tande. Oh yeah, lave men, bagay la grav. Oh yeah, lave men, bagay la grav. Oh yeah, lave men, bagay la grav. Yo, e mwen k Stevie Boy la. Ou renmen lè m lage sa k bon. Zanmi, atansyon, pa kapon. Yo baz, an fò lave men, ou pa konn. Èske ou pa konn prensip la deja? Kòman fè ou antre la, ou wè tout moun rive la, yo lave men yo, ou antre sou mwen, ou pa lave men? Oh, ou ka pa chwazi lave men? Ou pa konn ki epidemi nan lari a? Ki epidemi nan lari a? Se Ayisyen wi menn. M pa lave men, m ba w lave men, ou pa oblije konn. Sa m fè a m fin. Èske ou konnen m baz? Sa m fè a m fin fè l deja. Talè, èske ou konnen m? M pa bezwen konnen w non. Si m pa t nan biwo la men nou te di la, m t ap ba w zoklo wi. Sa w ap di a yo konnen wi frè m. M di w sa, si m pa t nan biwo la, m te di la, m t ap ba w zoklo, m t ap ba w grenn zoklo nan tèt. Dayè sa m fin fè a m fin fè l pa Yo baz, ou pa konnen m? M pa bezwen konnen w, m di w sa deja. Yo, an palan retire, retire men w sou biwo m nan pa. Yo, m ap pwazon deyò a, tande baz. Nenpòt lè m pwazon nan lari a, m ap ba w grenn zoklo nan tèt ou san w fè a. Sa yo pa konnen. Sa e biwo li ye, m pa ka fè okenn reyaksyon a. Nou pral bat, nou pral bat pou n dore kò nou, ou konprann? Ou dwe ba w grenn zoklo, tande. Tankou pongongon mwen mande l padon silvouplè al pran dlo a savon. Gen moun ki pa ka bay soti m pa kont sa. Mwen pa ka bay soti a konsa. Pwoteje tèt ou menm nan timoun lave men w si w pa kapab ba l ti pawòl sa. E nan kay la w pa ka chita, nan lari maten midi swa. E mwen p ap bay manti si nou rete konsa de jou an jou n ap gen plis ka. Wi tè kouvrefe si l deside flannen w mèt arete l. Moun lèd pwofite bouch. Salut, Team Energy pote kèk konsèy pou nou sou kowonaviris. Alò, se jan nou sot gade l la la, nou se Team Energy. Alò konsèy n ap pote pou ou sou kowonaviris lan. Se pa bliye avan nou manje nenpòt sa n ap fè lave men nou avèk savon si nou vle nou ka lave l avèk likid ou di mwens alkòl. Toujou pran anpil prekosyon mezanmi pou nou ka evite kowonaviris paske se yon viris k ap fè aktyalite nan moman. Pa bliye prensip yo ba nou, lave men nou pou nou pa atrape kowonaviris. Tchaw tchaw. Nou sipoze pwoteje tèt nou paske li fè anpil anpil yit nan peyi a e m byen kwè li touye anpil moun. Bon enèji pote kèk konsèy pou nou, pou nou pwoteje tèt nou paske enèji pa ta vle Ayiti peri. Pa bliye pase sou chanèl la ki se Team Energy ba like la abòne. Abòne, fè kòmantè, pa bliye. Oh! Atis la sak gen la? Kowona kisa ankò? Ah monchè pa gen bagay konsa monchè. Ou ka ou pa bezwen lave men w ki bagay lave men w ap pale la menn? Mikwòb konn touye ayisyen? Ah mwen menm mwen menm m pap lave men m frè. Rele 116 mwen.